Pou madanm on nonm kounya lè l fin ansent, kounya la bon doktè menm, si y al lopital pou madanm nan menm menm, m tande se i fè l retire rad sou li. Bagay sa, oh, fè bitay. Monchè o, chita la, chita la, chita la, met kò a la. Monchè o, e pwoblèm mwen m ap plenyen la. Ou chita w ap pale pou kò w. E pale, mete pale pou kò w sa w te. Gade, se pa ti pwoblèm pitit. W ap fou wi. Se pa ti pwoblèm pitit gen la fè bitay. W ap fou. Men sispann pale pou kò w. Tande, pa gen lanmò, pa gen maladi ka grav. Konbyen, konbyen, on sa ban mwen. Ou pa konn mare pa fè cheve mwen. M fè yon sèl kòlè, w ap wè la, nèg yo se tout sa yo nèt. Ebyen, mwen, gade. Lajan moun ap manje isi. Anben, kounye la menm, kot moso boutèy, pa ka gade moso boutèy. Pwoblèm tèlman nan peyi a, m ka gade wè. Gade, gade, ban m esplike w bagay la pi byen, pè bitay. Sa w genyen? Madanm al lopital kareman, li di m doktè a retire tout rad sou li nèt wi. Ki bagay? Doktè isi, doktè isi kounye a. Se yon pa madanm li bezwen gade. Mwen menm yo madanm mwen detranche. Li bezwen fè pitit. Mwen gon fanm chay pou sa. Nou konnen, nou konnen. Merde. Sa pat la. An fanm, an wi, m bliye fanm chay yo wè kounye yon pil jèn gason. Nan tan lontan. Aprann doktè. Nan tan lontan se fanm chay ki te gen. Kounye a la se yon kesyon de doktè, doktè. Doktè pa bezwen lekòl non pou etidye. Men pou, m pa gen madanm m lage a bal dwa. Ki koze sa? Fi a di m konsa ke kounye a m pral ka doktè a wi mwen menm. M pral lakay li. M pral di doktè a ki dwa l pou l fè madanm li retire rad. Mwen menm si kwa non m pral lakay li. Ou gen tò, ou gen tò. M pral lakay li. Ou te dwe di m sa davans. M ta ba w reverans fanm sa ya. Mezanmi frè, gade pè bitay. M fè nwit la m pa janm dòmi. Mèsi, mèsi. Boul sik mwen, se mwen sèlman pou wè boul sik la. Mèsi. Men kounye a, sa w fè a menm? Anben kounye a m pral ka doktè a, monchè m pral di doktè a ki dwa l pou l fè madanm nan tire rad sou li. Monchè se pou fè sa cho, paske olye chita la pale radote, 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 radote se djòl ou k ap plikim. Anyen poko bon. Gade yon kòse mesye. Non, anyen poko bon. Pandan w ap pale la, gen tout pwoblèm toujou wi. Sa k pase ankò? Bagay la menm, depi avè m pa manje. Non, gen de pwoblèm. Non, monchè, gen de pwoblèm, se ankò mwen fè. M tou pa manje, li pa manje. Sa k pase? Hein? Ou pa manje deja? M pa manje, men kounye a, pandan m vin gen pwoblèm, depi lè w fin konnen. Wi, fout. On madanm m genyen. Jan si ou pa manje, ou pa lage nan mwen. Bagay la bay pwoblèm konsa, fè bitay. Sa k pase, sa k pase menm, sa k pase konpè? Mwen si madanm bon, si ap pede bon, doktè a manyen m al fè madanm mwen ti rad sou li, m pa konn si pa. Ti koukoun madanm ou, yo bezwen manyen wi. Ti koukoun, ti koukoun madanm ou. Si sa, si sa doktè ou sa. Men sa m pa janm renmen madanm mwen. Ebyen fè bitay pa gen danje. M te byen kontan vin la wè pou sèl bagay ban mwen fè fanm chay la wi. Men se, m ap kite ba wi. M ap kite ba wi. M ap teke pou pase. Gade wè bagay sa tou, pa janm kite madanm ou lopital non. Mwen menm, m anraje. Pandan ou pandan pale la m pral aprann doktè. Woy fout. Ah oh, papi woy fout. Se nou menm sa wi. E pa nou menm sa. Se ou menm, li menm. Nou aprann doktè, epi kòm nou di, nou chita la, se pa de bay madanm moun dwèt, epi di se nou se doktè. Tande, tande. Se doktè sa. Gade, gade. Pa t gon nèg ki te yon prezidan ki t al aprann li a 40 an li rive prezidan. Men ni se sa, gade sou, gade sou moun. Olye pou nou aprann sa ki bon, nou ta aprann vòlè ki te fè yon kou ki te pase, ki te pase trè byen. Bon, nou pran, n ap kopye kou a. Ban m nou pawòl. Mwen menm sa m pral aprann nan la se pou m, se pou m ka rann pitit mwen, madanm mwen sèvis. Ou pa tande. Madanm mwen, aprè, depi de jodi, madanm mwen pa lopital ankò. Ou pa tande. Olye pou chache yon solisyon de sa. Antoulèka, fè pita ale. Pa gen danje, m te kontan m te vin la, bagay sa yo. Ok, fanmi mwen. Kounya la, m prale, m pral ka doktè a la. Pa neglije. Fè pita m gon bout fè lòt bò a. Konbyen bout fè nou te pran lòt bò a la? M konnen sa. Konnen wi, se bò fè pita m pral bout fè sa. M konnen sa. Doktè sa, mwen ak doktè sa dezòm pèdi. M konnen sa, paske ou manje pou sa. Devan pòt moun sèlman w ap pede manje. Fè pita nou kite bagay sa, lè fini m konnen w. Verite pa kache non, frè m, se w visye, se w visye. Enben pa gen danje, vye konpè m. Bon, ou pran diplòm ladann. Pa gen pwoblèm. Anben ok frè mwen. Sèl bagay, chanje pantalon sa tande. Lè ou te vini pot pèpè pou nou wi. Men wi. Li gen pwoblèm nan fè fèse. Enben, e tou nou bay. Fèse la fè kim. Pa gen danje. Epi li gen pwoblèm. Babitay. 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 Li pa p reponn mwen non. Tèlman ke l te fou, fou yon.